Yon lòt refleksyon wi. Tripotay sa fi a vin banm la, se pou m rete sou lapriyè mwen, fòk mwen lapriyè anpil, paske fi a se yon lougawou li ye. Fi a yon dyab li ye. Li panse m ka di Sans Pitié se li k manje manman Nicole. Banm ale. Konpè! A konmè? Kòman w ye la? Pa pi mal non konpè, kòman w ye la? Oh oh. Kèk jou wi nou pa wè. Wi, w ap chita? Bon, pa tèlman non. W ap chita konpè? M ap chita anpil non. Men fon ti chita non. Kote m te rive la wi. E vre. M vin pale yon bagay ansanm avè w. An An palan de Nicole. M te rankontre Nicole dènyèman, m te di m t ap pase pale ansanm avè w. Ou konnen manman n mouri lontan, li nan kay la li menm sèl, m te pase pale ansanm avè w pou m wè si w ta ka asèpte l lakay ou la. Hey, konpè, chay yo lou pou mwen. Chay yo lou kanmenm men m ap ede w, m ap ede w. M gen Alexandra, m gen ti bebe sa sou ponyèt mwen konpè, men anyen m pa ka itil yo non konpè. M ap ede w, mwen di w m ap ede w ankò kanmenm. Kòman w di m w ap ede m? Paske w konnen se yon ti fi li ye, li pa ka nan kay la li menm sèl. Asèpte l kanmenm, ou mèt asèpte l isi a, m ap ede w. Antouka lè mesye a vini pita, m ap pale ansanm avè l pou m wè kisa m ka fè. Fè sa, fè sa, fè sa kòmè. Lè fini m pa janm wè l, li pa janm vin kote m. Li pa vin la, li pa vin kote w. Non, gon moun ki te di m tou dènyèman l te nan wout la, l ap vini. M te di m t ap pase pale ansanm avè w. Antouka, si l vin la, ou mèt asèpte l, m ap ede w kòmè. Kòmè m ale. Ok, ok, ok. E sa m te pase di w. Enben ok konpè, m pa gen anyen m ba w non. Pa gen pwoblèm kòmè. Ok. Jan nèg sa blofè. Kounya la men l vin la l di w konsa l ap ede m, l ap ede m. Kote w wè l di m l ap ede m, l ap ede m sa yon manti wi l vin ban m la. Antouka, kòm pitit la di l ap vin kote m, m ap tann. M ap tann. Antouka. Kiyès se ki? Se ki? Se mwen menm wi Nicole. Pase non. Bonswa matant. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? Mwen byen. Oh ki mirak, talè a m fèk sot ap plenyen ak tant pou kont mwen la. M di m pa janm wè fanmi w, m pa janm wè pèsòn moun kote l ye. Ki mirak? M la, ou konnen manman papa m mouri, m pa gen kote pou m rete. M te vin mande w yon favè, yon favè silvouplè. Te tèt chaje. M sot wè tonton fèk sot vin la, sot ap pale m de sa a la. Li di m pou m pran ou, mwen m pa t konn kòman w t ap viv. Antouka, m ap wè sa m ka fè pou ou, kòm m ap tann mesye a vini pou m pale avè l avan. Paske se li k fè tout bagay nan kay la. Kote w rete? Nan ti kay ki lòt bò a, nan vye ti kay ki nan Wonn an. Antouka, depi mesye a dakò, m a vin dèyè w. Paske tonton li menm nan pa fin kwè nan li. Nèg sa kwè nan bwè kleren. Ebyen, m ale wi matant, mèsi anpil. Antouka, pa gaspiye mèsi pou mwen. M ale. Ok, m pa gen anyen pou m ba ou la non. M ale. Ok. Mwen, dimanch pase, pandan m te rete lakay la la, m pa t wè w, ou t ap jwe. Kounya la, m te fè yon ti mache, m te rankontre ak yon bèl ti dam. Ann fè yon ti mache, byen petèt jodi dimanch lan la, m ka byen kontre avè l paske l toujou al legliz. Kapab lè l ap sot legliz, m ka kontre ansanm avè l. Ann fè yon ti flannen. Dat manman nou mouri, fò m chèche yon paske m ap flannen. Wi, Jadja. M te byen bezwen w wi. Mwen trè byen, e ou menm? A, m te byen bezwen w la. E yon plent m ap pote pou ti gason sa. Paske avwè li ale lakay mwen, l al tire wòch lakay mwen. Wi, l al tire wòch lakay mwen. Ou wè si w pa fè l rete. Si w pa fè l rete, li p ap bon sou kou paske mwen menm devan dyab mwen menm m pa jwe. Wi, ou konnen m toujou pale w, m toujou pa fè dezòd. W al fè dezòd sa moun yo, w al tire wòch. Epi. kote m dezyèm fwa, ou konnen se pou ankò m ap pase.